Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Ebyen, videyo sa se Pon Lenbe, kote ke chofè machin, chofè moto, yo menm y ap revandike dwa yo. Y ap revandike dwa yo pa rapò de lajan sendika mande yo pou yo kapab peye. Yon yas ap peye 2000 dola, ebyen nan stasyon an. Ebyen ti machin, sa ke nou rele rache pwèl nan langaj nou, ap peye 1500 dola. Ebyen gen sa k rele VIP, VIP donk se machin lè w vin ou ka pase devan menm si l te gen 3, 4, 5 machin ou kapab pase devan pou kapab chaje. Ebyen m kwè tarif machin VIP sila yo se 4000 dola. Ebyen, jodi a la, mesye yo menm yo kanpe, y ap revandike, yo di non fòk gen yon bagay ki di, fòk gen yon pawòl ki di, ebyen pou sa li menm li sispann. Ebyen nou kapab konstate nan videyo a gen prezans kèk ajan udmo, ebyen ki rive, ebyen sou pon an la, e mesye yo menm ki t ap sòti nan vil Kap Ayisyen, ebyen ki pwal vin syeje yo nan vil Lenbe, ebyen nan sou komisarya, ebyen mesye yo menm ki t ap chèche konnen rezon ki koz pon an bare, yo t ap chèche konnen, ebyen rezon ki fè ke, ebyen machin sila yo menm yo sou pon an. Lè nou pale ansanm avèk yo, nou eksplike yo me rezon, e chofè machin yo di me rezon ki koz, ebyen pon an li menm li bare, ebyen mesye yo di fòk nou menm, ebyen fòk chofè machin yo menm yo ale nan komisarya, yo ale nan lamèri pou yo kapab planifye sa y ap fè a, ebyen fòk yo gen otorite yo menm yo mete okouran. Ok, ebyen aprè anpil pale, ajan udmo yo te deside mande pou machin yo menm yo kapab deplase, pou machin yo kapab debare pon Lenbe. Ebyen nan lòt videyo ke n ap genyen sou paj Mèt Vil la, n ap gen plis detay. Men jis avan, kite m mande w pou kapab pataje videyo a. Pataje videyo a, abòne pou kapab enfòme de tout sa k ap pase nan vil Lenbe, pou kapab okouran de tout sa k ap pase, ebyen, nan komin nan. Ebyen, mesaj ke nou ta vle lanse, fòk gen yon mo ki di, piske chofè machin yo di, lè yo fin peye 2000 oubyen 1500 dola sa Lenbe, lè yo rive Kap Ayisyen, yo gen yon 1500 dola, yo gen yon 1000 dola yo pral peye ankò. E lè yo rive Wanament pou yo chaje, yo gen yon lòt 1000 dola ke yo pral peye. Donk, bagay la li menm ki yon ti jan konplike, bagay yo menm ki difisil pou yo menm. Ebyen, nan moman ke n ap pale la, kisa otorite yo menm yo di nan bagay sa, kisa moun ki konsène yo di nan bagay sila, piske nou konnen plis pase 5 a 6 an, pou m pa di kèk ane, gaz li menm ki vrèman ra nan peyi a. E nan moman n ap pale la, pou achte yon galon gaz se 1400 dola, dizon se 140 dola, 140 dola pou kapab achte yon galon gaz. Donk sa vle di bagay yo menm ki konplike, bagay yo ki vrèman difisil. Ebyen pou chak grenn moun, ok, swa ki pwopriyetè yon machin, yon moto, ebyen bagay yo ki vrèman pa fasil. E fòk genyen yon chita pale ki fèt antre chofè moto ansanm avèk moun k ap dirije vil la oubyen antre moun ki konsène, ebyen nan jan de aktivite sila yo. Se te mèt vil la.